tonton. Fè m di w, m ap pale lè fini w ap pale pètè pètè pètè. Ban m di w, ban m di w, ok. Ou pa bezwen tiye m non, ou pa bezwen tiye m. M poko ka mouri kounya. M ap di w yon bagay byen. Ou gen 24 èdtan devan w pou ban m Sonio. Tonton, m gen yon pil avni devan m toujou. M pral ba w Sonio kote l ye a. M pral chache l kite pou ou, tande. Wè l. Fè rapid! Talè, tonton Sonio a wi. Ben nan vòlè, e pa l gen zam. Kòmsi m manke mouri la. Kouman Sonio soti an? Anpi demwazèl la pa di m bagay konsa. M sezi ankò. Fò m jwenn avè l. Fò m jwenn a manzè. M te gentan wè kòb mwen l ap manje pou granmèsi. Èske w tande yon bagay? Men kounye a Sonio kite kay la, tandiske l ap ban m fo espwa. Men kounye a, men tonton Sonio a manke touye m. Fin pèdi vi m, men kounye a m cho nan zòn nan la wi. Antouka, fò m chache jwenn kote Estè ye wi. Eh, yon bagay m pa menm konnen mezanmi. Tandiske demwazèl la ap ban m fo espwa, men Sonio soti. Kon kote m konnen? M cho nan Sendomeng. Bon m al kote Estè. Oh, jodi a m gen chans wi, m resi jwenn ou la. Oh, dat m pa wè w Sara. M tèlman renmen mache. Waw, m pa chita paske ou konnen m ap travay. M ap chita pou m al chèz pou ou. Oh, ban m chèz la. Afè ou pap chita lakay ou, fòk kite mès sa wi. Non, ou konnen gen travay m ap fè toupatou fòk. Antouka, ann kite sa. M te vin kote w la paske gon yon dam. Kiyès menm? Li rele Estè. Ki bò l rete? Lòt bò a l al rete wi. Oh. Manzè pran sè m nan, l al avè l lakay li. Kounya la, m ap chache sè m nan, kounya la m al kote l, pou m di l konsa, kot sè m nan, depi lè l te vin pran, sè m nan te fin al lakay li a, m pa janm wè l. Kounya la, avan yè m wè manzè nan lari a, kounya la m al kote l, manzè ban m yon kalòt. Ba w kalòt? Li ba m yon kalòt nan vizaj mwen. E kounya ou menm sa w deside fè? M pral fè revanj. Bon m rele ti pitit lan m wè paske m pa ka ba l jere misyon mwen li pa janm di m sa k tonbe. Alo. Ah m pa nan salitasyon avè w pitit bon m di w non. Vin kote m menm kote yè nou t ap pale an ok. M pa ka ba w jere yon misyon mwen ou poko janm di m sa k tonbe men lajan pa nan jwèt. Vin kote m vin kote m m ap tann ou ok. Pa gen lòt di konsa manman. Kouman sa m gen mandan di an? M ap tann ou men, m ba w jere yon misyon men w pa janm di m sa k tonbe, sa k tonbe? Ah gen yon ti pwoblèm cheri, yon ti pwoblèm ki gen ki fè m pa rive sou ou. Kouman yon ti pwoblèm nan? M peye w w ap vin di m ou gen yon ti pwoblèm? Mwen, e yon pwoblèm ki gen. M pa ka manje lajounen an konsa, e paske gen yon pwoblèm ki fè m pa rive sou ou. Dam nan ou voye m kote a, dam nan tèt li cho. Pitit gason m nan kite kay la. Nan moman l poko ka pran moun pou travay. Li pran nimewo telefòn mwen, li di l ap rele m okontrè. Men fòk ou poze w, fòk ou kale w. Ou serye a sa w di an? Wi, m serye. Kouman Sonio kite kay la? M pa konn sa k te genyen an, men mesye a kite kay la. Ou pa gen plis tan devan w ankò. Aprè 24 èdtan m ba w pou remèt mwen Sonio. Poukisa w pa t rele m pou te di m sa? E pa fòt mwen. Men mwen menm m ap panse avèk dam nan tou. Paske jan m wè l la, sa vrèman fè m mal pou li. Men jan m alèz avèk manman Sonio, li pa menm rele m pou l di m sa. Kisa w deside fè menm? Vwala, jodi a m vin kote w. Depi avan m ap vin kote w la, m pa janm wè w. Jodi a m vin kote w la pou ede m tire revanch. Manzè wè fizik mwen twò piti, ki fè l a konsa avè m. Ah non. Manzè pa pè mwen wi. M bezwen konn sa w deside, èske w ap ka ede m fè revanch la? Ki lòt a men pwoblèm pou m ede w non, ou konnen zantray mwen ye, depi w nan pwoblèm, se pwoblèm pa m. Men kòman n ap jere sa menm? E ou pou di m kòman n ap jere sa? Non men pa bliye ou te gen yon kraze pou ban mwen, fò ta ban mwen avan pou vin sè w la. Oh! Mach mwen toujou sou. E pa zanmi m ou ye? Ki afè zanmi w ap pale sa? Ok, nou pa gen pwoblèm. Enben ok, ann al ban m kraze a non. Ou gen pwotèj? Ah, ou konnen blo m pa gen sa lakay mwen monchè. Ah ok, gen okenn pwoblèm. N ale non, ki bagay sa ou te di? N ale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou mèt ale wi. Sonje sa m di w la, chache wè madam nan. Mwen janm sezi konsa non mesye. Sonio soti poutèt Manou, paske m te wè Manou nan lari. Mezanmi m nan cho. M ap depanse kòb, m pa ka jwenn nèg. Manmi, kisa w gen la? Pitit fi m. M pèdi Sonio. Kouman? Sonio kite kay la. Kouman w pèdi Sonio a? Wi. Manmi, an pa la san ale, ou pa ka lage kò nan lari a konsa n ale, n al pale, n al pale lòt bò. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwi ke zetwal pa klere. Mwen Manmi, papa di bon moun mouri. Sa ti la. Manmi, ou pa sipoze lage kò konsa. Bon, papi pa la, se ou k pou mete fanm nan fanm ou pou jere sa. Si l tande sa, w ap gen pwoblèm. M plis kwè Sonio soti, se pa se paske w met Manou deyò a. Cheri, ou pa konn nan ki cho m pran la. Se demen si Dye ve wi papa Sonio ap vini. Oh! Demen si Dye vle w di m l ap antre? Wi, demen si Dye vle. E pa nou non, ou menm ki antrave manmi. M pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. E m pa ka di l met Manou deyò, paske l te di m konsa, tann li vini avan. Manmi, met fanm nan fanm ou. Tout pwoblèm nan mouda m manmi. Rebeka, se ou pou met tèt avè m wi pitit fi m, pou ede m chache Sonio. Paske si w pa fè sa, m cho wi ansanm avèk papa Sonio. M pa wè kisa m fè nan ka sa Rebeka. Sonio, Sonio, poukisa w fè m sa? Manmi, n ap met tèt nou ansanm pou nou jere sa. On avanzyè, m ap soti. M kontra Steve. Si w rale zam sou mwen manmi, ou fin tiye mwen wi. Kòman, kisa w ap di m konsa? Rebeka, pwoblèm gen la Rebeka, poukisa se kounya w ap di m yon bagay konsa? Poukisa w pa t gentan pale avè m de sa Rebeka? M pa gen aksè a telefòn pou yo ka pa gen kontwòl mwen. Rebeka. Manmi, manmi. Pitit fi m. Manmi, m ale, m ap rele w. Dakò, mwen prale. Kyèt mesye, kisa m pral di mari m?